okenn konplèks denferyorite, fò l pa gen yon sou-estime de swa, fòk li pa gen yon patnè tou k ap panike l tou, k ap estigmatize li, si l gen yon pwoblèm, si l gen yon andikap, si l ta fè yon aksidan, si l gen yon bagay ki donmaje l, yon bagay konsa, epi pou moun nan, lè sa ou deranje moun nan, ou fè moun nan pa santi l byen, ou fè l pa alèz, ou fè l yon ti jan pa retisan, ou fè l pa prè pou seksyalite a. Donk sa li te trè enpòtan. M pa konnen si sè Keline ap fè yon ti kòmantè sou li pandan m ap fè ti rapèl la. Sè Keline, fò moun nan, m te di premyèman fò moun nan santi l byen nan kò li. Wi, fò l santi l byen nan kò l, fò l alèz, fò l pa ta gen okenn konplèks denferyorite, fò l ta santi li nòmal, tankou èske w konprann, li posede tout sa l dwe posede. Men pa kont, si l gen estigmatizasyon, se sa ki konn redui seksyalite moun nan oubyen li elimine sa nan vi l. Ou konprann? Li pase yon trè sou li. Wi, sè Kerline, frè Benito, e sa k fè nou te konseye patnè yo, fò nou aprann konprann moun ke nou genyen an, si moun nan gen yon andikap, si l gen yon pwoblèm kèlkonk, ou pa oblije toutan ap estigmatize li, ap dekouraje li, ap imilye li. Konprann, gade gwòsè yon madanm ou menm, menm sa w ye, ou pa ka bay tèl bagay nan kò w, ou konn wè moun konsa, e konsa moun fèt, gade ap fè konparezon tou. Kòman tèl lòt moun bon, tèl lòt nèg, lòt nèg byen kanpe, tèl lòt fanm kòman yo anfòm, epi lè sa ou menm pou w ap imilye mari pa w la, pou w ap fè madanm ou an santi l diminye, li pa enteresan. E pafwa tou se nan men patenè la kò a chanje apre yon timoun, ou wè, apre yon timoun ki fin fèt epi kò a chanje konplètman, li vin gwo, li vin gwo, li vin gwo. Sa konn rive tou. Mentnan kounye a, patenè lan kòmanse ap stigmatize e madanm nan etc. Ki fè ke seksyalite yo konn redui oubyen yo elimine sa. Nou te di dezyèm bagay ki pral fè, ki se yon endikatè, yon siy ki montre sante seksyèl ou kòrèk, se lòske ou pa pè, ou pa wont mande sa w vle, di sa w vle nan domèn seksyalite a. Donk nou di c'est une question de dialogue sexuel sans réserve. Donk fòk ou kapab pale de seksyalite w de manière naturelle et détendue. Fò w pa tankou yon moun ki jennen, ki wont, ki pè, oubyen bagay sa e pa bagay ou pale. W ap fè bagay la wi. W ap fè l wi, men ou fè l kilè? Ou fèmen je w, ou nan fè nwa, oubyen w pa dan anyen, ou rete hum hum, w ap plenn, e kòmsi m ta di w, pa gen yon dyalòg, nou pa ka koze. Nou pa ka koze sou bagay la. Nou pa ka pale ansanm. Nou pa ka di sa k fè nou mal, sa k fè nou byen. Nou pa ka di men kote m santi m pi byen, men kote lè w manyen m si w touche m ki fè m santi m pi alèz. Tu vois? Donk nan sans sa, nou te di dezyèm bagay la, si w wè w se yon moun ki wont, yon moun ki pè, ou se yon moun ki pa ka pale, ou se yon moun ki mare, ou se yon moun ki bouche, monchè, sante seksyèl ou yon ti jan. Wi, wi. Alò si moun nan konsidere tou malgre ke li marye se yon peche l ap komèt, la li p ap jwi seksyalite a. Paske pandan se tan yo toujou santi yo koupab, gon santiman de kilpabilite moun nan santi lè w wè li an rapò seksyèl avèk mari l, e kòmsi se pa t yon bagay ki te nòmal pou yo te fè pou yo jwi. E poutan, Bondye mete l pou nou jwi, e swivan tout, nou konnen gen timoun k ap tande, gen laj, etsetera. Men, se yon jwisans, se yon byennèt, se bonè nou Bondye ba nou pou nou viv ansanm, pou nou viv ansanm. Men poukisa li elwanye, poukisa gen tout konplèks sa yo? Bon, nou konprann se edikasyon, kalite edikasyon ke nou resevwa, tabou ki egziste nan fanmi e nan dòt asosyasyon ke moun yo frekante, ki fè ke yo vin santi yo koupab lè y ap fè sèks. Epi w wè menm alafen, menm nan fen relasyon an, e kòmsi w wè moun ki santi l koupab la, l plis vle kouri. E kòmsi l sot fè yon bagay ki mal, li gentan refijye l nan lòt aksyon. Èske w konprann? Langaj. Se kòmsi l pa ka gade, youn pa ka gade lòt nan je ankò non. Se kòmsi l pa ka gade lòt la nan je. Men Kaline, jan frè Benito pale, jan frè Benito pale a moun yo, ou di, ou di. Fò di yo konsa toujou? Yo ta, wi. Bon. Enben, m pa ka reponn kesyon sa a. Ou konn sa ki rive, enspektè? Moun yo dakò pou yo di, m grangou, m anvi manje tèl manje jodi a, m santi m ta manje tèl manje. Men lè yo rive nan relasyon seksyèl, yo pa pran l tankou se yon nouriti li ye, ke yo dwe gen gou ladan l tou. Paske relasyon seksyèl la, li pa fèt sèlman paske gen penetrasyon, koyit la ap fèt. Non, men fò l gen gou. Si l pa gen gou, l pa gon savè, sè ke li pa bon. Savè a soti nan nou, nan aprann pale, nan aprann dezire sa nou vle, e pou nou di l, e lè sa m panse ke se kòmsi w ap fè yon sòs, oubyen ou t ap kuit on diri a pwa kongo, epi ou konnen l manke tèl eleman ladan l, depi m mete tèl eleman, li pral ogmante nan savè manje m pral fè a. Otomatikman la, m a pral gen yon apeti pou manje manje m ap manje a. Men se pou le sèks osi, donk depi n ap fè l, nou pa ba l gou, nou pa mete gou ladan l, enben l ap san gou tou, nou gen dwa fè l, nou e pa san rezon. E zanmi an di a, se nan bouch moun li tande fè bagay bon, paske li pa viv. Li pa viv relasyon seksyèl la avèk gou e avèk apeti. Pa gon bagay ki di l ke li bon sa l ap fè a. Donk, kòman l dwe fè li, kòman l dwe mete plis detèminasyon e pou l mete plis finès tou pou ke bagay la gen yon gou agreyab, yon gou revenez-y. M te fè l jodi a, m ap anvi refè l demen, m ap anvi refè l pita, paske sa m te fè jodi a te bon, sa m te fè nan minit sa m t ap fè la, m te santi l byen, li te fè kò m byen, ban m refè l ankò. Donk, m panse se pwoblèm lan sa. Otomatikman nou pa pran l avèk valè ke l ye, avèk gou dezire ke l genyen an, enben n ap toujou wè se yon bagay ki pi, se yon bagay ki mal ke n ap fè. Sitou lè moun nan konnen ke yo pale de relasyon seksyèl kòm yon bagay tabou e ke moun pa kapab pale nenpòt kote, epi tou relasyon seksyèl se yon bagay ki, m ta kapab di yon bagay ki, se kòm yon peche ke w ap komèt, enben ou pa ka viv li non men, li pa yon peche, dayè ou planifye pou sa. Lefèt ke w planifye pou li, enben ou alèz pou w kapab fè sèks la san pwoblèm, piske madanm mwen se pou mwen, mari m se pou mwen, kisa k ka anpeche m viv relasyon seksyèl la nan tout entegralite jan sa ta mande? E sa k fè m panse ke jan de fòmasyon sa yo n ap fè, li enteresan pou moun ki vle tande li. Ou konprann? E m panse tou gen anpil legliz k ap fè dè zefò, anpil asosyasyon k ap eseye ede moun nan sans sa ki trè byen. Nou di konsa, moun ki yon ti jan difisil yo, ki ranfème sou yo, moun ki timid, ki pè moun, ki pè relasyon, ki pè tèt yo tou, ou konprann, konjwen entwovèti yo, jan yo di nan sikoloji, m espere ke yo kapab fè anpil efò, yo ta dwe fè anpil efò sou tèt yo, jisteman pou yo wè nan ki mezi pou yo ta kapab amelyore relasyon. Paske twòp moun soufri, anpil, anpil seksyalite koup yo malad, vrèman. E tout lè fwa ke nou pa santi nou byen, nou pa santi nou epanouwi, nou lib, nou lejè, e l ap jwe sou satisfaksyon konjig, sou degre de satisfaksyon an. Si nèg la, si l gon madanm ki mare k fème, m ba w garanti jou l fè yon kout tèt deyò, li jwenn yon moun ki ouvè, li jwenn yon moun ki ba l ba, ki ba l afè l, ki relasyon an kòrèk, sè kè li ne fouye, m panse w ap apiye l. Nèg la, l ap prèske pa anvi tounen. Ah wi. Madanm nan tou, si w se yon nèg ki, gen oditè ki rele m, ki ekri m frè Benito nan semèn nan, li di m madanm ni fème, madanm ni mare, madanm ni, non, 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 non. Yon oditris ki di m mari a fème, mari a pa pale pawòl sa yo avè moun ditou. Mari a, ou konprann, li pa gen dosye sa, li pa, sijè sa, li pa manyen l avè w menm. Menm. Li di menm lòske li menm li ta fè yon ti tantativ pou la, pou li, pou l ta abòde kesyon konsa, li prèske anvi, ou konprann, kouri dèyè li. Donk, mwen di, lòske moun nan pa byen konsa nan relasyon nòmal, relasyon kòrèk, relasyon lejitim, lè pye l mare konsa, jou l fè yon kout tèt deyò, li jwenn yon bagay, e yon bagay kòrèk, konplè, nòmal, jan l t ap tann li an, m ba w garanti, e ou prèske ka pa pèdi l nèt. E gen anpil fwaye k kraze konsa, gen anpil moun ki pèdi madanm yo konsa nèt, ki pèdi mari yo konsa nèt, e paske m ba w garanti yo twò fème, yo twò mare, yo twò bouche, yo pa bay moun nan satisfaksyon nan kesyon relasyon seksyèl. Bon, nòmalman, alò, gon oditris tou dimanch lan ki te rele m, se, li di se a dlo nan zye l ap tande ti koze, paske tout sa n ap rakonte yo, n ap eksplike la, e bagay l ap viv. E kòmsi nou te konnen egzakteman sa k ap pase anndan lakay li. Nou konprann a kèl pwen emisyon sa yo touche de moun, yon seri de moun. E dèfwa lè n ap pale, nou panse ke n ap pale konsa, e poutan nou rantre dirèkteman nan reyalite lavi moun yo. Bon, mwen menm, m t ap di anpil medam ki fème, ki entwovèti, si n te konnen sa k gen deyò a, nou ta ouvè kò nou. Wi, se sa. Wi, se sa pou nou. Fò w byen di, fò w byen di, yo ta ouvè kò yo avèk patnè yo genyen an. Avèk mari yo. Si yo te konnen sa k gen deyò a, yo ta ouvè kò yo avèk mari yo. Eseye jete tout vye tabou, tout vye konplèks. Èske w konprann? Epi, pou n rekipere, si mari an te gentan ale, pou n ta fè yon jan pou n rekipere l. Ou konprann? Paske, bon, nou konprann sa m vle di. Alò, sa n ap fè, gen moun k ap di nou si emisyon an ta fèt samdi, paske se yon planifikasyon de vi li ye. E m pa di yon moun, m pa di yon moun pa al legliz, nou pa ka di sa, paske se devwa nou pou nou al priye, al adore. Men gen de bagay lè n ap tande ki ap ede nou tou. Se yon fòmasyon pou lasante espirityèl e fòmasyon pou lasante sosyal e kiltirèl. Donk, gen de bagay ki tèlman enpòtan, pandan w ap tande l la, paske sa n ap fè a la, se ede n ap ede asanble yo ki pa fè jan de fòmasyon sa yo. Pandan ke gen moun ki di, pandan ke gen moun ki di yo gentan al legliz, men chak jou on chante, on prie, on apporte la prédication, men sa demeure pandan 52 dimanch, e nou menm nou gen kèk dimanch pou nou prezante sa n ap prezante a. M si e sèten, apre yon moun fin tande la, li gentan al legliz, sa p ap deranje l nan anyen pou ke li al kontinye adore. Paske sa w ap tande a, se yon fòmasyon pou le konsomasyon, pou la sante seksyèl e la sante spirituelle du couple et de la famille. Donk, se bon, paske pandan w ap kouri tande l la, e sa k fè Bondye bay la premyè enstitisyon an se lafanmi, e nou menm se de li n ap pale la. Wi, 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 se sa, se sa. M sonje madam Jean Baptiste di pa gen on grenn moun, kèlkeswa nan nivo e nan sosyete a, nan domèn ou ye, ki pa pase pa, ya, se sa, pa enstitisyon sa, e ki pa liye avè l tou d'une manière ou d'une autre. Ke l'on veuille ou non. E n ap kondane pou nou rete. D'une manière ou d'une autre, ou gen madanm, ou gen pitit, ou gen manman, ou gen papa w ki te fòme w, kon prezidan de la repiblik, kon bandi, kon senatè, whatever sa w ye a, ou gon lyezon kanmenm avèk la fanmi, avèk, ya, m sonje madam Jean Baptiste toujou met aksan sou sa. Pa bliye enspektè ke la fanmi li menm se yon swit kontini li ye. Soti nan papa ak pitit, pitit sa pral vin gen madanm ak pitit tou menm jan. Ya, ya. Donk si l pa gon fòmasyon de baz ki fèt pou li, enben kisa l pral emèt, kisa l pral enkilke a le timoun sa ki menm la pral genyen nan vi l demen an, piske pa gen anyen ke l fòme sou sa. La kesyon de fanmi li, ou pral ale odela menm de relijyon, frè Benito. Kèlkeswa relijyon ou, ke moun nan ongan, ke moun nan ongan, li ta renmen byen viv a madanm li, si son djentlemen, on nèg de byen, si son fanm de byen, ke moun nan pwotestan, ke l katolik, ke, men madam Jean Ba, madam Jean Ba, m pa t vle fè remak la, men pandan kesyon relijyon an vin nan tèt mwen, nou p ap, non, m ap jisteman avanse li. Madam Jean Ba di m li gen 2 zanmi advantis ki di li konsa yo menm, relasyon fè bagay, relasyon seksyèl nan jou saba yo pa ladan l. Jou saba se yon jou repo. Bon, nou p ap kòmante l non Benito, paske nou pa vle manyen yon kesyon de sansiblite relijyon. Men mwen, alò, madam yo pa di m de mo, asòt yo di jou sa e pa jou pou yo man, pou y al nan manyen mouvman sa. M pa konnen si tout lòt advantis yo ap dakò avèk pozisyon frè advantis sa yo, konprann? Enspektè, M pa kwè nan nivo advantis sèlman non, paske gen moun, si yo pral gen de aktivite yo pral fè nan legliz yo, e sitou lòt yo, tankou yo pral fè lasèn, etsetera. Yo pa komèt peche sa. Fon ti kanpe, sè Kèlin, fon ti kanpe. M ap di tout moun k ap fè sa yo, yo rele sa trètriz. Yo rele sa radòt. Ou konn poukisa? Nou konn tèt nou byen. Nou manje chak jou. Depi n gon bezwen, si n swaf dlo, nou p ap bwè dlo tou paske se jou saba, paske se jou n pral adore a. Sa vle di dlo a li espesyal, men relasyon seksyèl la se yon bagay chanèl, se yon bagay k ap detwi, se yon bagay ki rann nou peche, pa vre? Nou pa ka fè sa. Se sa a menm nou gen nan tèt nou ki demoralize, ki deranje yon sosyete ki men. Sa vle di gon pakèt bagay n ap fè nan ti kachotri, nou panse se yo ki pi bon, epoutan n ap devye tèt nou de pa sa nou konnen. Kijan pou yon moun ka fè di m, ou leve maten ou konnen w gen pou al nan asanble a, ou pran dlo, ou pran savon, ou benyen. Se yon bezwen kòporèl. Ou pa ka al sou moun yo ou santi fò, paske ou bezwen mete deyodoran, ou bezwen mete pafen. Se yon bezwen. Le sexe aussi c'est un besoin pour le corps. Si l dwe fèt, ke l fèt. Ou ka pèdi madanm lan, ou ka pèdi mari a pou sa. E ou ka gen plizyè lòt bagay nan kò w ki rive paske se kòm yon moun. Se le plaisir, se yon plezi ki nòmal le fèt ke w marye madanm ou, enben, bo madanm ou tou se yon mal. Montre madanm ou ke w apresye l, ke l bèl, ke l entèlijan, ke l apresyab devan zye w, ke lè w wè l ou santi tout kò w transfòme, se yon mal. Men non, se le bien du corps. Otomatikman ou bliye sa yo, ou bliye tou. Paske m ap di moun yon bagay, gen de bagay nou kou ap ba yo valè, ki san valè familyal la pa ladan l, enben sa w ap fè a li pa vo anyen. Bon. Se valè familyal la dabò. Ann ale, enspektè. Ala koze sa. Ou konnen. Alò pou m grangou, paske pou m grangou, la Bible dit, l'homme ne vit pas seulement de pain. Otomatikman l mete advèb sèlman, montre m ke pen an pa ka pa la. Donk, fò m manje. E ou konnen yo klase la sexualité parmi les besoins physiologiques nan yerachi de Abraham Maslow a. A ben, se nòmal, enspektè, se yon bezwen fizyolojik li ye wi. Li fèt nan pati jenital yo, e nou konnen se nan pati jenital yo tout sa moun fè. Tande m, tande m byen. Bon, si w di se yon bezwen, se yon, se toutafè nòmal. Alè, nan jou saba, nan jou w pral dirije a, si w gen twalèt, ou pa pral twalèt. Si w gen pipi, w ap kite yon pipi sou ou. Se menm bagay la li ye wi. Se menm bagay la li ye. Se menm bagay la li ye. Wi, wi, mwen, li kapab sanble ipokrizi, tout moun k ap pran pòz kòmsi akoz de bagay legliz, paske. On trètriz li ye, on trètriz li ye. Paske m sonje. Ou pa vle lè l la. Paske m sonje m te di menm si yon moun pral legliz, si gon bagay, yon ijans mari w genyen, madanm ou genyen, pito bay yon ti reta, w ralanti sou legliz la, ou bay sèvis la. E m sonje gen anpil pastè ki te di nou felisitasyon, wi se sa, pastè Milien te di wi se sa, pastè Antoine Salvant te kanpe dèyè l, pastè, m sonje pastè Mathurin te di wi se sa. Gen anpil pastè ki te di wi se vrè paske la famille d'abord, fò w kapab pran swen, fò w kapab, vous êtes d'abord le pasteur de votre foyer, de votre famille, le responsable de, se pou pran swen pa w la dabò aprè avan pou w fè non pli laj bagay. Ou konprann? Bon, de tout fason, m panse ke sektè sa yo n ap. Pastè Delphis Denol branche nou, hein. Ok. Enben, enspektè, si moun yo ta neglije sa yo, premye bagay ou fè, se neglije lafanmi osi. Wi, se sa, wi. Se neglije lafanmi. Se ke fanmi nan vin pa gen valè pou ou. Sa ki gen valè pou ou, se kou a lasanble a. Se li ki gen valè pou ou. Alò ke Dye, an swa, li di ke yon moun ki pa ka pran swen fanmi l, pa ka menm okipe yon plas nan yon asanble. Bon, ou bliye fanmi l epi w ap kou al nan asanble a pou fè yo wè w. Fè yo wè w pou fè kisa? Sa w al regle la? Ou son tonm blanchi. Ou son tonm vid. Men se sa l ye. Paske ou konn sa w dwe fè kòm responsabilite a. Alò ke w nye l, ou al fè yon lòt bagay. Enben, pandan w al nan asanble a, si mari a oubyen madanm lan ta gen yon endispozisyon ki pran l, yon dekonpozisyon pran l, ou ap di, a, ou mèt kite l mwen menm pral priye, pandan m ap priye a Bondye a fè mirak li. Non! Bon, Frè Benito. Responsabilite w. Ann ale, paske si n ap pran bagay sa yo la, m panse ke. Frè Benito. Enspektè. Sè Kerline. Wi, enspektè. Nou di pou moun nan, youn nan siy yo, se pou ke montre ke koup yo an bòn sante seksyèl. Nou sot prezante de sa n te wè deja yo. E rapidman, twazyèm nan, se pou nou ta aprann pran abitid pou nou planifye, e m ta di plan sèks nou. Lè m di planifye plan sèks, m vle di li enteresan pou nou kapab fè yon ti pale, fè yon ti planifikasyon, men sa nou pral fè, men sa nou konte fè ansanm, ki gen rapò a seksyalite, ki kapab de sòti, de sòti, m ta rele sòti pou sèks. nou ka prepare yon sware de sèks. Nou wè, nan moman sa a, kote ke nou fè nou konsantre nou, nou di men kote n ap ye, men kote nou prale, oubyen men kòman n ap prepare kay nou, men ki aranjman n ap fè pou, pa egzanp, pou timoun yo pa la, s'il y a des enfants qui peuvent nuire, ou wè sa m di w la la? Donk, nou kapab ansanm planifye des plans sèks. Est-ce que tu vois ce que je veux dire, sè Kerline? Wi, egzakteman, paske m panse sa enpòtan, kesyon plan sèks la, paske lè n ap gade vi, lavi kourant, kòmsi les train-train de la vie konn fè moun yo, konn elwanye moun yo de seksyalite a. Fatig, monte desann, mennen timoun lekòl, al chache timoun, fè manje, travay k ap fin, moun k ap fin travay a 8 è di swa, etsetera. Lè moun nan fini, l fatige. Mentnan m panse ke yo bezwen planifye. E gen yon lòt pwoblèm tou, si se yon chanm kay moun nan rete, gen timoun, etsetera, yo pa ka jwi seksyalite yo vrèman jan yo ta dwe jwi l, ou konprann? Donk, m panse lè sa, yo ka deside ap sòti, yo gen dwa planifye, vwala, planifye yon sòti amoureux. Èske w konprann? Yon sòti pou nou detann nou, jwi le sexe. Alò, nan sòti a tou, n ap presize, fòk se pa ta yon bagay a la va vite. Èske w konprann? Se yon tan pou nou, pou koup la, pou. Se lè pa nou li ye menm nou dispoze. Vwala, se lè pa nou. Pou n pran tan pou li, pou n pran san nou, pou nou fè l, pou nou jwi l, apre sa, pou n retounen, hein? Pou nou byen fè l. Wi, vwala. Pou yo byen fè l. Epi. Dènyèman, m t ap tande yon zanmi mwen ki se yon konferansyè nan yon espas kote ke nou te gen konferans, k ap di, m ta renmen site non li, m pa konn si sa ap deranje li, k ap di nou li soti avèk mari l yon lè, epi yo ale a la plaj, y al fè, y al bay tèt yo yon ti moman de plezi. Wè, y al bay tèt yo yon ti moman de plezi, epi tan sa e pou yo l ye. Lè yo ale, yo rive nan plaj, yo bagay, yo benyen, yo pran chanm, yo di, apre sa, lè yo tounen lakay yo byen serye, epi yo menm, li menm avèk mari l, y ap parèt byen serye, epi timoun yo menm, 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 menm. Alò, pou m repete egzakteman sa l te di, timoun yo menm, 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 yo wè manman ak papa ap vini byen serye, epi yo menm yo di nan kè yo, yo sot kraze yon bò peyi. Epi timoun yo menm, menm wè y ap parèt, lè y ap rive parèt byen. Alò, m salye sè Ivàn sou trak sa a avèk frè Zakari. Ou konprann? M pa site non moun non. Ou pa site non moun, ditou. Yo sot bay tèt yo yon lwazi, yon tan de, yo planifye yon sòti, yon plan sèks yo fè. Epi lè yo fini, epi apre sa yo vin antre lakay yo, byen, ou konprann, byen nòmal, byen serye. Poutan, se tan sa yo sot pran e tan pa yo l te ye. Vwala. Donk li. E anpil medam yo, kòmsi lè gen yon plan sèks, yo tèlman pran sa o serye. Kòmsi menm si yo gen nenpòt 3 tiwò, 4 tiwò souvètman, kòmsi yo gen yon elan pou y al achte yon lòt ki nèf, ki nouvo. Wi. Benito ta ka di pou yo ka inogire l. Wi, sa, yo gentan ranje zong yo, yo gentan ranje tèt yo, ranje vizaj yo, paske yo konnen yo gen yon moman ke yo pral viv ansanm avèk mari yo. Kòm yo mete yo yon fason ki pa abityèl, jan yo konn ye dabitid nan trentren de lavi, nan monte desann, mentnan yo fè yon chanjman paske yo konnen yo gen yon randevou enpòtan. Èske w konprann? Yon plan sèks ki se yon randevou enpòtan pou yo. Donk, m panse sa bay yon elan pou moun nan viv. Ok? Ya, se sa. Ou pral nan yon nouvo andwa. Eskize m wi, frè Benito, pou m pa bliye ide sa a. E nan moman sa a, li konseye ou kapab mete telefòn ou sou silans oubyen fèmen telefòn ou nèt nan moman sa a. Ah wi, trè enpòtan. Pou pa kite telefòn nan deranje w. Paske afè telefòn nan youn nan bagay ki fè relasyon sosyal, rapwochman sosyal yo yon ti jan pran kou. Wi. Donk, lè w fè, lè w gen yon sware sèks, ou gen yon moman ke ou planifye a mari w a madanm ou, nou gen dwa flank pran telefòn yo, nou flank fèmen yo, nou mete yon kote, nou di pou moman sa a, pa gen okenn anyen k pral deranje nou. Paske gen dwa gen yon kout fil, gen dwa gen yon apèl, gen dwa gen yon bagay enteresan nan telefòn nan, epi lè w kenbe telefòn nan, lè w gade, ou wè je w kole nèt nan telefòn nan, epoutan. Nan la, Plan gate, yo gate plan. Epi tou, apa de telefòn nan, gen anpil, paske gen, bon, m tande yon seri de mesye vrèman ki t ap eksplike m ke kòmsi yo konn fè yon plan, yo mennen madanm yo nan tèl otèl, etsetera, pou yo pase yon moman, men lè yo rive, gon ekip vye bagay k ap pase nan tèt madanm nan. Yo panse ke mesye a te mennen moun la deja. Yo panse ke kòmsi yo te mennen, y ap di, y ap rale yon seri de bagay, swa petèt li te ka egziste oubyen ki pa egziste. Kòmsi nan moman yo fin planifye pou y al jwi, y al yon kote pou yo fè l la, mentnan e la n ap rale yon seri de detay, èske w konprann, pou n gate moman an, gache moman an. Èske w konprann? E se pa yon moman nou jwenn tout tan. E m panse ke nan moman sa yo n ka bliye, eseye. Bon, li gen dwa pa fasil, men eseye, si w vle jwi moman an vrèman, eseye pa rantre yon seri de detay ladan. Kòmsi de pay, fatra, k ap vin sal e moman sa ke nou de nou te planifye. M panse se nou de ki planifye l. Ou konprann? Oubyen mari an ka fè yon sipriz, oubyen madanm nan ka fè yon sipriz, ou gen dwa pa t konnen si te gen yon sware, li fè w sipriz la, etsetera. Men pa kont, m panse ke lè moman sa yo vini, fòk nou jwi l. Si w gen yon kont pou regle avèk moun nan, apre sa n a regle avè l. Bon. Ya, se sa. E nou planifye afè nou. Ya, li trè enpòtan. Nou kapab pwofite okazyon sa a tou pou nou gade, pou nou vizyalize yon fim dwòl, yon fim ki enteresan, pou destrese nou. Oubyen tou yon fim ki gen rapò a pònografik. M pa konnen, bon, kòm gen anpil moun ki di ki dwòl, yo kapab panse ke nou di yon bagay ki biza. Wi, Se sa fè vwala. Frè Benito toujou ap denonse. Frè Benito toujou ap denonse kesyon ipokrizi a kay anpil moun. Donk, m panse antanke mari e fanm, nou ka gade yon ti film erotik. Ya, yon ti film ki genyen, ya, ki genyen, ki gen de pati kote ki gen ak seksyèl. Pònografi, wi. Ki gen ka stimile tou, plis, bay plis entansite nan moman an. Yo pa dakò avèk apwòch konsèy sa, frè Benito. Enben, m a pral di yon bagay, se te yon dam ki te pale sa avèk mwen lè. Li di m, li pa gen okenn gason ki ka satisfè l, paske tout jan yo eseye, men li pa janm santi anyen mache nan kò l. Enben, finalman, se yon pati ewotik konsa ke, yon pati pònografik ke l gade yon lè. Epi, depi lè a, kò l deklanche vè le sèks, epi l vin apresye lè yon moun ap fè sèks avè l. Enben, li di se youn nan bagay ki te fè, pandan lè l marye, li vin reyalize kòman, si l pa t fè ti pati sa a, enben genlè petèt mari l la t ap toujou di l, li pa ka konprann li, kòman l fè. Epi se depi lò tou, kò l vin asimile vè le sèks, paske li di anyen pa t mache pou li. Menm si moun nan fè nenpòt penetrasyon, li pa janm santi anyen k ap fonksyone nan kò l. Enben, se aprè l fin gade sa, epi li vin reyalize ki kalite travay ki te fèt nan kò l, paske genlè gen yon bagay ki te bezwen boustè, yon kle pou l te deplase. Ok, yon deklik. Alò, anpil moun toujou gen yon konsepsyon negatif de film pònografik yo, de film ewotik yo, etsetera. Ok, men pa kont, m panse kèlkepà li se yon aprantisaj. Èske w konprann? M pa pral, m pa fè piblisite kòmsi bagay pou sa, men m panse ke an couple, gen de bagay m panse ke nou te ka aprann si nou pa t konnen. Ou konprann? Petèt sa ka choke kèk moun k ap tande, nou konnen ke gen divès konsepsyon de lavi, etsetera. Men pa kont, li pa totalman negatif, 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 jan anpil moun panse l, byen ke gen bagay dwòl ladan vrèman, men gen moun ki ka konsidere l kòm yon aprantisaj. Bon, mwen menm avèk yon koup mari e fanm ki deside gade yon bagay ewotik, womantik, e poukwa pa, e menm pònografik, m pa wè ke li gen, m pa wè kòman l pral deranje oubyen pral sal sèvo yo, jan moun yo panse ke son. E paske yo gon ide negativ, ou konprann, ki pa twò bagay de sèks, son bagay, etsetera. Menm bagay frè Benito ap pale a. Donk si nou ansanm, nou nan yon moman, nou planifye yon sware sèks, nou ka di nan moman sa a nou pral gade yon moman, nou pral gade moun k ap fè vye bagay. k ap fè vye bagay. Epi, sa, wi, se sa. Epi nou menm nou tire leson, nou wè sa ki, paske tankou Benito te di dènyèman, gen anpil responsab ki konn di sa. Gen defwa gen de bagay lè w wè yo, lè w konnen yo, li, ou aprann de yo. Ou aprann de yo. Epi lè sa pou mye fikse pa w. Vwala. Ou kapab mye fè edikasyon. Sa pèmèt ou inove. Sa pèmèt ou inove. Egzak. Enspektè, Wi, wi, Kelly, sa n ap di a la, men sa m pral fè avèk li pou n kapab mye konprann. Genyen sa yo rele, genyen sa yo rele, gen sa yo rele moun ki, kòmsi k ap fè seyans daprantisaj. Pa egzanp, titoryèl ki genyen sou YouTube yo, si yon moun nan kosmetoloji, li bezwen gade kòman yo itilize tèl aparèy pou yo fè zong, li fè ti tan l pou l gade sa. Ebyen li aprann pou l di, an, m pa t janm konprann sa non. On moun ki se ebenis, k ap travay bwa, enben li bezwen gade titoryèl yo pou l di, men kòman yo fè tèl mèb. On moun tou ki se plonbye oubyen elektrisyen nan tèl domèn li ye a. Moun nan ap travay kòm kontab, li gade yon se, yo gen tout titoryèl yo sou YouTube. Enben se de mèm, sa w gade ke w aprann nan de pwofesè k ap fè de rechèch sou Google pou sa, pou kou l pral prezante a, li bezwen byen prezante kou a, otomatikman l gen de rechèch ke l fè. Enben, pou w ka fè le sèks byen, ou bezwen fè de rechèch tou pou konn kòman ou fè sèks la. Paske se penetrasyon an gen dwa ap fèt epi pa gen moun ou mete anyen nan byen kòm se yon anomali. Pou ou menm ou antre, ou di w bon, men se pa antre k bon an, gen la manière de faire et le mieux faire. Donk pou w byen fè l, fò w konnen kòman pou w fè l. Paske gen jan w gen dwa fè l, ou fè moun nan mal olye w fè l byen. Men lè w ap aprann, ou fè yon koudèy, ou te gade tèl bagay, men kisa yo di w pou w fè. An, èske w konnen gen moun ki poko janm konn kijan pou l fè yon moun satisfè, paske penetrasyon an se yonn, men kisa yo rele mwayen pou fè moun nan kòmanse atenn li nan yon dimansyon pou ke lè w pral fè penetrasyon, pou ke moun nan atenn ògasm li, li santi dimansyon an travèse l, li gen dwa sekwe w, li ka mòde w, li ka tout bagay, men se jan w fè l la. Men si w mal fè l, otomatikman, ou bay moun nan degou pou li pa janm fè l ankò avèk ou. Enben, aprann, se aprann pou n aprann li. Alò, tout sa pran dans la vie. Ah wi, ah, tout sa pran, tout sa pran. Donk, e Lavoisier di, rien ne se crée, rien ne se forme, enben, tout a été là. Donk, se sa k te la yo, epi n ap pase men sou yo, enben, repolise, polise, repolise ankò, jiskaske remete, remete votre ouvrage, enben, kontinye gade pou w kapab mieux faire. Paske gen de lè w fè bagay la, madanm lan pa t kontan oubyen mari a pa t kontan. Si se move ou manke move kò w, al gade kòman yon moun move kò yo, epi aprann fè sa devan miwa pou kont ou pou wè ki lè w ap pi bon. On lè w ap vin pote solisyon, epi y ap ba w papye, yo ba w diplòm pou sa, yo di w monchè, lontan ou pa t gen tout dimansyon sa, men jodi a, ou montre n ke w gen yon aprantisaj ke w fè. Enben, se nòmal, pa gen anyen yon moun fè, de kou ou rete pou fè l byen, men se lè w ap aprann fè, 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 enben jiskaske w byen fè. Ou Lè w al lekòl, ou pran de teknik. Men pandan w sou chantye a, teknik ou te pran yo, se yon moun ki te konnen met beton an deja, ki pou ede w a mye fè sa w ap fè a, epi jiskaske w ka vin maton ladan l. M pa konnen si n tonbe dakò, men se sa lekòl la ye. Non, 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 se sa. Wi, se sa. Okontrè, okontrè, Se sèl bagay pa gen lekòl pou li, se vrèman pa gen aprantisaj vrèman. Donk chak fwa ou gen posiblite pou w wè jan yon bagay fèt, pou w metrize li, avèk teknoloji a kounye a tou, sa pèmèt ke gon pakèt bagay moun kapab aprann, ou wè. Donk lè yon moun yon ti jan fèmen tèt ou, ou bouche tèt ou, ou konprann? M pa konnen, lè sa gon pakèt bagay. Yon pakèt posiblite ke w fèmen, ou pa bay tèt ou jisteman pou te ka pèmèt ou fè, ou aprann bokou plis. Ou konprann? Donk nou mande moun yo pou yo kapab fè sa. Nou di twazyèm siy sa li enpòtan, se pou nou pran abitid planifye, planifye plan sèks nou. E katriyèm siy ki enpòtan se, regardez à la page 20, à page 20, page 15, en amour, vous ne comptez pas. Nan zafè lanmou, ou pa wè tèt pa w. E kòmsi, e kòmsi ou pa egziste. E kòmsi ou pa la, ou tankou moun ki bay ou, ki livre tèt ou pou pèmèt ke lòt la kapab jwenn plezi. E nou tou de dwe fè l. Kòmsi mwen menm la, mwen bay tèt mwen, mwen ofri tèt mwen, mwen bay madanm mwen, mwen menm, epi li menm li ban mwen li menm. Je ne sais pas si m on ti jan klè. Se kòmsi e nan kesyon amou, ou konprann, pa gen yon bagay retisans, mare, oubyen se a demi, se a demi w ap fè bagay la, oubyen w ap fè bagay la, o men e tankou chat k ap veye sourit, youn pè lòt, youn pa fye lòt. Yo di en amour vous ne comptez pas. E kòmsi ou bay tèt ou. Ou wè, yon mizik ki rele Fè m kado w, fè m kado w. Se kòmsi ou bay moun nan w, moun nan ou menm. Moun nan li menm li lage tèt li ba ou. Si gen lanmou reyèlman, ou wè sa m di w la? Nou vin pwason kraze nan bouyon, youn fonn nan lòt, epi nou bliye kiyès ki la. Epi se sèlman ale n ap prale. Epi sa ki bèl nan sa tou, enspektè, pandan yo fè sèks la, pandan n ap nan dimansyon sa, lè n fini, poze lòt patnè a yon ti kesyon, mande l kòman w te santi w, ki kote w te pi byen, e kisa k te fèt ki te plis rann ou alèz. Konnen lè pwochèn fwa ou pral antre ladan l lan, w ap pral konnen kisa w pral fè pi byen ankò pou ke ou mete moun nan nan yon dimansyon pou ke l toujou aprann e vle fè sa avèk ou, paske ou se moun ki rete avèk li tout tan, e se nou de a ki dwe pi alèz paske se devan youn lòt nou rete nu, youn gade lòt, epi pou nou pa ka alèz. M mal konprann sa, kòman pa ka alèz la. Ya, se sa. Donk, e kòmsi tèt ou pa, se kòmsi tèt ou pa egziste lè w vrèman vle ofri a patenè le plaisir sexuel. Se kòmsi w bliye tèt ou, li menm li bliye tèt li, nou youn bliye tèt pa nou de chak kote, epi jisteman pou nou kapab viv vrèman lanmou an. Sa se youn nan bagay. Si w pa santi w konsa, si w pa santi w konsa, se yon ti pwoblèm li ye nan sante seksyèl ou. Sè Kèlin, m pa konn si w dakò. Bon, wi, m panse ke lè moun nan ap aji konsa, kòmsi l ap fè retisans, gen de moun yo nan ak lan e kòmsi y ap veye. Y ap veye yon bagay, y ap veye, swa pou moun nan pa manyen yo tèl kote, y ap veye pou yon seri de bagay pa fèt pandan ak seksyèl la. Donk, de zye yo pa fèmen totalman. Yo gen yon zye fèmen, yon zye ouvri nan relasyon an. Èske w konprann? Pandan ak Moun nan pa livre kò l vre. Li pa livre. Ni kò l, ni lespri l. Ni lespri l, ni kò l pa livre. Paske gen de moun ki trè, ki gen konplèks nan seksyalite, ki di yo p ap aksepte moun nan fè yo yon seri de bagay e ke yo menm yo pa pran plezi ladan, etsetera. Pandan se, e sa t fè ke. Sa peut arriver. Moun nan gen dwa gen bagay ke li. Wi, sa, ebyen se sa t fè ke y ap veye, se sa t fè ke pandan ak lan yo tankou moun k ap veye. Men pa kont, une fwa ke yo tou de plonje ladan, se kòmsi tout sa w t ap veye an pa egziste. Èske w konprann? Se kòmsi tou lè de moun yo plonje dan lenkonsyan epi aksyon ap poze, yo pa konn anyen ditou, youn fonn nan lòt. Ok? Antouka. Antouka, se byen. M gen rezèv wi, Sè Kèlin. Ou gen rezèv, wi, nou ka konprann. Paske, non, mwen menm, m pa wè plonje dan lenkonsyan totalman. Mwen kwè ke nou kapab toujou, tèt nou dwe toujou klè pou nou respekte de baliz ke, pa egzanp, ke nou menm nou te mete ansanm. Ok. Plonje dan lenkonsyan, li vini e de fason kòmsi san yo pa rann yo kont, sa pral depann de entansite aksyon k ap mennen an tou. Pa egzanp, m panse pe enpòt entansite aksyon an, yon moun pa egzanp te deside, te pa t janm swete oubyen pa vle ke li genyen yon penetrasyon pa vwa anal pa egzanp, Non. Li gen dwa. Bon, mwen panse. Li gen dwa pa rive nan sitiyasyon kote ke pou l ta tèlman bliye tèt li dan lenkonsyan pou ke li ta, sa l pa vle a ta rive fèt. Alò la, n ap pale ant mari e fanm, mwen panse ke yo tou de yo konn kisa yo vle. Si pou kesyon anal yo, yo antann yo sou sa, ke yo pa ladan. Èske w konprann? Trè byen. Yeah, depi yo fin antann yo sou yon seri de bagay. Vwala, depi yo fin antann yo sou yon seri de bagay, se ke y ale. Ok. Konprann? Byen. Epi yo gen konviksyon kretyèn yo tou, Konviksyon, tou de, vwala, yo sou menm longè dond, èske w konprann? Yo sou menm frekans, epi baton. Answit, lòske nou di ou pa wè tèt ou, ou pa, se kòmsi se pou fè moun nan plezi, pou pèmèt ke moun nan jwi plezi, li menm pou l pèmèt ou jwi plezi. E gon chèrchè, gen de chèrchè ki reyalize yon etid ki pibliye nan jounal Economic Behavior and Organization. Se nan paj 15 lan, n ap wè l nan liv nou, nou prezante etid sa a nan liv nou an, les 70 conseils pour une meilleure vie en famille. Kote ke montre menm frekans seksyèl la, kot nonb de fwa ke nou fè bagay, li fonksyon jan nou, li kòrèk, pa pa rapò a, kòman m ta di sa, a frekans, a nonb de fwa a non. Li plis kòrèk an fonksyon de jan nou menm nou jwenn satisfaksyon, jan nou youn fè lòt kontan. Paske etid la montre, gen de koup, yo mete fè bagay de fwa pli ke, de fwa pli ke jan yo te konn fè. Se kòmsi m ta di w te konn fè bagay, ann di on egzanp, 10 fwa pa mwa, yo vin fè yo fè l 20 fwa pa mwa, yo double l, paske m twò ka ogmante frekans yo. Men, koup yo fè double frekans lan, avèk lòt koup ki toujou rete nan menm frekans nòmal yo te genyen an, koup ki double l la pa pi ere, pa pi alèz, pa pi epanouwi vrèman, malgre yo double frekans lan. Vwala. Se kòmsi m ta di w, fè bagay lè pa annik toutan kouri al fè bagay pou w ka fè bagay, jodi a fò m fè, demen fò m fè, depi w jou. Fè bagay la se pran tan nou lè nou byen dispoze epi pou nou jwenn satisfaksyon. Donk, sela vle di ke si satisfaksyon nou an se yon fwa pa semèn li ye, se de fwa pa semèn, nou pi viv li ke si n ap fòse fè sis fwa nan yon semèn, 10 fwa pou n ap fòse fè l. Paske gen de jan w pral fòse fè l, e kòmsi m ta di w, an bon kreyòl, li vin pa gen gou, li vin pa gen vi, ou kòmsi w pa santi anyen, ou vin fè l pou fè bagay, pou fè bagay. Wi, vwala. Wè, gen frekans, men li pa de kalite. Nou kapab di. Donk se kalite frekans lan e kalite rapò a ki trè trè enpòtan. Sa vle di, se sa vin fè gen de moun ki vin wè gen dwa pa pran plezi, yo pa maye ouvri. Ou wè, lè nou di moun nan pa pou l bliye tèt li a, gen de jan l ap prese, l ap fòse oubyen fò l vin toujou bagay, li vin pa ka bliye tèt li, paske li pa rive livre l vre, li pa rive bay tèt li vre, li pa rive epanouyi, li pa rive lage l, plonje nan relasyon an pou l jwenn satisfaksyon, nan fòse toujou, toujou. Paske gen de moun, se kòmsi m ta di w pou yo e nan lanfè yo ye nan kesyon relasyon an. Se tankou e nan lanfè yo ye, paske yo fòse yo, yo konnen anprann yo sou sa, vire tounen, pandan ke moun nan li menm pa gen twòp dispozisyon. Lè sa, li vin pa bliye, li vin tankou moun ki nan duel, k ap, ou konprann, pafwa li pa pitye, piske w enmède l, ou nwi l, ou fòse l, li reziyen l, li fè yon bagay, li fè yon bagay pou ou. Men sètèn fwa, moun nan konn pa fè anyen pou tèt li. Wi, alò. Li fè yon bagay pou patnè a, men li pa fè anyen pou tèt pa l li menm. Kòman? Non, nan sans ke pa pitye, pa pitye nèg la ap enmède l. Li bay yon bagay, oh, oh, wi. Li menm li pa jwenn anyen. Wi, gen sa vrèman. Pa pitye, l kite, li fè yon jan. Bon, m ap m rezoud pwoblèm ou epi m fini. Kòmsi fè yon jan pou ou. Epi li menm li pa ladan. Madam Jean Baptiste mande pou n siyale zafè ijyèn ladan. Zafè ijyèn. Nan tout kesyon sa yo n ap pale a, nou panse ki trè enpòtan. Ijyèn nan dwe toujou o randevou. Bon, daprè mwen. Wi, e frè Benito toujou met aksan sou sa. Li toujou met aksan sou sa. Tankou nou te di talè a, lè w wè medam yo konnen yo gen yon randevou konsa. Èske w konprann? Yo mete detay sou yo. Konprann? Yo parfum, etsetera, bon deodoran, yo fè cheve yo, fè zong yo. Mesye yo bezwen fè l tou. Paske, Sa w te fè a la, Sè Kèline, lè w pale de pafen, èske w konnen gen yon pafen yon moun mete sou li sèlman, epi ki devlope yon kapasite anndan kay sa la ke se yon chalè ki pran, epi pa anyen ki Wi, e pafen sa, e pafen sa tou, menm lè yo separe, yo chak moun retounen nan aktivite yo, on dirè sant pafen an rete nan lespri moun nan, wi. Li rete yon kote, epi sa rete yon. Li gen dwa rete nan kote l ye nan travay la pou kont pa l, epi yo wè misye kanpe sou 4 pye. Paske gon yon dimansyon ki te sot pase la a nan yon pafen, epi odè pafen an repase nan lespri l, otomatikman li gentan sou 4 pye, li gen dwa rele fi a la a, kote li nan travay la pou l di, Trè byen. Alò, m ap kontinye sou kesyon ijyèn nan pou m di ke mesye yo bezwen. Eskize m, Sè Kèline. Ok. Eskize m, wi. Oubyen l pase yon lòt kote, li jwenn pafen an, epi pafen an raple l de souveni. Raple l de souveni, wi, egzakteman. Alò, n ap raple ke mesye yo bezwen ijyèn nan anpil tou, paske e zong yo bezwen pwòp, etsetera, paske kò fi an tèlman frajil, nenpòt ti neglijans sur le plan, nenpòt ti salte ka ba l enfeksyon. Fi a, li enfekte rapid, nan yon segond. Donk, sa w manyen an la, Sè Kelly, sa w manyen an la, afè zong yo bezwen pwòp la, otomatikman ou gentan konnen ke men an pa ka pa patisipe nan relasyon seksyèl la. Oh, donk se men an. Men an jwe yon wòl preponderan nan kesyon relasyon seksyèl. Donk anpil moun neglije l, men èske men yo pa. Zong yo dwe pwòp, zong mesye yo dwe pwòp paske gen de kote men yo ap pase, si zong nan pa pwòp, l ap enfekte e dam nan. Anpil enfeksyon konn tonbe nan relasyon yo si pa gen ijyèn, etsetera. Wi. Sitou l'appareil génital de la femme se yon bagay ki trè frajil. Wi, se de la, wi, e la m te vle di, bon, m byen kontan w di l pou mwen paske. Wi, se vrè, se vrè. E pa w pè pale sa, Sè Kelly. Paske menm zong yo. Bakteri, vwala. Vwala, men w sot tout kote epi w al pase men an nan aparèy jenital, nan vajen fi an, imedyatman l ap enfekte, l ap pran enfeksyon. E zong yo tou, gen mesye ki renmen kite zong yo long. Paske e sen fi an, tisi an pli fin ke lòt pati nan kò a. Èske w konprann? La, li trè souvan ka gen ti dechirure pa rapò a zong e pa fason moun nan ap manipile sen an. Kòmsi tou sa enpòtan nan relasyon. Mèsi Madam Jean Baptiste ki ede nou raple nou de sa. Paske tou sa enpòtan. Byennèt lan, nou p ap chache yon byennèt apre sa pou voye moun nan lopital. Al fè egzamen pou enfeksyon. Ok, si nou renmen moun nan, menm lè ke nou pral nan relasyon, gen de neglijans pou nou evite, paske apre sa, l pral oblije nan depanse kòb lopital, ou menm tou, ou pral oblije nan ba l kòb, lajan pou l al fè trètman pou enfeksyon. Ou menm tou, ou vin ekspoze tou a enfeksyon sa. Vwala, ou vin ekspoze a enfeksyon. Anpil fwa, anpil fwa, gen fi ki pran enfeksyon, se nan neglijans mesye yo, e anpil fwa mesye yo pa konprann sa. Paske yn fwa ke vajen an enfekte, kounya li gen de odè ki kòmanse ap sòti, etsetera. Dèfwa lè si patenè lan pran odè sa, li p ap menm rann li kont se akoz de neglijans pa l ki fè ke dam nan pran enfeksyon an. Donk, m panse se de sijè pou nou pale antre nou e avèk anpil konpreyansyon. Èske w konprann? Se pa si pa egzanp gon odè epi pou kouri kritike moun nan e se avè w l ap viv, èske w konprann, oubyen pou ralanti sou li. Pwoblèm nan ka sòti de neglijans ke nou pòte a la pwòprete. Yeah. Bon. Sè Keline, ban m raple, pandan Madam Jean Baptiste fè atire atansyon nou sou sa, gen fason pou manyen sen yo. E se si sen, SEINS. Men tete moun, tete patenè w la, konjwen an, gen jan pou manyen li. Donk, sa se youn nan konsèy ke nou bay nan dokiman an, ke oditè yo gen nan men yo, 70 konsèy pou une meilleure vie en famille. M kwè e 67èm konsèy la, nou nan paj, li nan paj 318. Ce qu'il ne faut pas faire au sein en faisant l'amour. Donk, gen nèg ki pa konn jan pou yo, gen nèg wi, ou konprann, ki pa konn jan pou yo. Gen medam tou. Pote boure. Ah wi, gen medam tou ki pa konn jan pou yo, ou konprann. Wi. Manipile. Manipile. Manye, ou konprann. Ou pèdi. Sen Mari an. Sen Mari an, ok. Ni. Ah wè. Donk, se yon trè bèl konsèy li ye. N ap mande zanmi oditè yo fè yon ti koudèy nan paj 318 nan liv yo a. Y ap wè gon seri de bagay trè teknik ke yo pa dwe fè, ou konprann, nan sen yo, ou konprann. E, ban mwen genyen, ban mwen, rapidman, gen 9 bagay ke yo rekòmande la, ki pa enteresan, ke yo pa dwe fè. E katriyèm nan, se ne les tordez jamais. Yo rele sa chifonnen, chifonnen sen. Wow. Oditè yo gen dokiman yo nan men yo, ou konprann? Pa tòde yo, oubyen pa tòdye yo. Ou konprann? Donk, oditè yo gen liv, gen dokiman. M ap raple yo, yo kapab pase nan enstitisyon Miss Nicole S. Casimir. Moun ki enterese yo, y ap pase a 500 goud. Wi, 500 goud. Yo mèt pase a 500 goud. Wi, yo kapab kontakte m pou liv lan tou. Pa rete anpil non, non, sa k nan men m yo non, chè. Wi, pa rete, ya. M pa kwè gon douzèn non. Wi, frè Benito. Ebyen, èske w konnen se sèl liv ki pa monte? Kòman? Wi, paske depi lè a nou te, bon, anben, sa, e dènye ti rès ki rete, bon, nou menm, nou, e pa, nou degaje nou la. Nou kenbe pri a, nou kenbe pri a, nou pa janm chanje l. Wi, jan nou te fè l la, e, ba, pitit nou. Gen pastè Félix Jean Repère, gen pastè Félix Jean Repère ki di, li rive devan legliz la, men l kanpe, li poko ka antre legliz la, paske fò l tande. Mezanmi, moun yo ap pran sanksyon legliz la. Non, sa pa oblije se sanksyon la. Y ap pran sanksyon, hein? Si tout bagay se sanksyon, finalman nou p ap viv. Finalman nou p ap viv. Antouka, se byen. Antouka, m panse ke nou pale anpil maten an tou e nou di anpil bagay ke moun yo bezwen konnen. Bagay m ap raple lejan lespri yo, pa chifonnen sen yo, pa chifonnen yo. Wi, wi. E trete yo avèk swen, lè se bagay yo ki frajil, men yo sansyèl, yo sansib tou. Frè Benito. Wi. Setyèm konsèy nan afè sen an, mesye yo, bon, tout moun gen liv la, m pa vle, bon. Ne léchez jamais les seins de manière goulue. Pa souse yo ak fòs. Donk, nèg ki renmen, nèg ki abitye rale gaz nan kabiratè machin yo, nèg k ap. Nèg, gen nèg ou genyen, gon jan l al, ou konprann, l al rale l gason m, li ka, olye l ba l plezi, li ka tou dekole. Antouka, gen 9 bagay la ke mesye yo ta dwe konnen nan kesyon nan relasyon sen yo avèk medam yo. Konprann ki ase enteresan. Wow. Gen fi se sansibilite l se nan sen l. E pa paske w konnen sansibilite a nan sen l, epi kòmsi ala ou soti ou devore sen an. Non men gon jan li pran sen an, dam nan p ap santi sansibilite a. Wi, se vre, se vre, se vre. Li p ap santi anyen, mal l ap fè l mal, paske gon jan. Sè Kerline, Wi. Lè w gade uityèm konsèy la, lè w gade nevyèm nan, bagay tèt chaje nèt. Wi, egzakteman. Konsèy ke, wi, li enteresan ke, bon, e kòmsi mwen e mesye yo ki ta dwe pran plis prekosyon, Kerline, jan m wè a la. Wi, wi, la se mesye yo ki pou pran prekosyon, paske medam yo yo menm, yo pa gen anyen y ap fè a tete an, se mesye yo ki gen bagay pou yo fè avè l. Donk, fòk yo, se yo k konn, pou konn kijan pou yo manye li. Konstan voye 2 sinonim pou nou la, tòde, chifonnen, dechire. Men, finalman, Kerline. Wi. M ta pral poze yon kesyon, men kòmsi m wè gen nèg pou ta poze m kesyon sa. Oh. Kòman gason fè renmen bagay sa konsa? Tete fi. Bon, ebyen, sa sòti depi nan alètman. Lanfans. Wè. Se sa. Sa sòti depi nan alètman, e w ap wè gason an, menm lè l ap tete madanm ni, e kòmsi e tete manman an l ap tete. Èske w konprann? E yo renmen l. E kòmsi yo gen yon sansasyon, se kòmsi yo santi se lèt la y ap bwè lè yo te ti bebe. Èske. Ebyen, se pou w pa tete, ou pa gen fòs tou non pou al nan seksyèl la. Alò, gen pitit tou, fò n fè pwen sa, gen gason tou ki pa t tete, gen gason tou ki pa t tete, men pa kont, yo trè renmen sen, yo vin, yo aprann sa, èske w konprann? Gen timoun ki pa tete, gen pitit ki fèt, swa manman an pa gen lèt, oubyen timoun nan refize tete a, gen ti gason k konn refize l, men pa kont, sa pa fè, si l leve de fason afektif avèk paran ke l grandi a, nòmalman l ap konnen nesesite tete a, l ap toujou renmen tete a. Èske w konprann? E m rete kwè pa gon gason sou latè k pa renmen tete. E menm lè ke zye yo al tonbe par hasard sou tete yon fi, yo gentan santi yo an branl. Sè Kèline, e pa sa pou di, e pa sa pou di. M pa kwè manti w bay non, Kèline. Sè Kèline. Wi, frè Benito. E pa sa pou di. Fò di gason pa janm sevre. Yo toujou renmen tete a pou yo tete. Ah, wi, ou di yon gwo koze. Yo pa janm sevre. Mwen menm, alò, m p ap di sa fò pou l pa tande. Men Nicole konn ap di konsa, ou menm menm, kòman w fè renmen bagay sa konsa ou menm? Oh, ou konprann? M swete Nicole pa tande. Premye kote w ateri, ou konprann, tout sa Nicole ap kouri dèyè m, ou konprann? Donk, sa vle di, genlè, medam yo pa konnen nan ki, petèt nan ki dimansyon gason apresye renmen sa. Vwala, e gen gason ki pase tan ladan. Ok? Vwala, ki pase tan nan tete a. Gason, waw, kòmsi, e kòmsi yo pa janm, tankou lè w wè timoun nan te nan alètman, jan Freud di l lan, fòk li, li pa janm fini, li pa janm rive nan finalite l. Èske w konprann? Nòmalman, relasyon seksyèl la gon tan, gon tan y ap santi yo rasazye, etsetera. Men, on dirait que gason pa janm, nan kesyon tete a, li pa janm rive nan finalite a. Èske w konprann? Donk, Se sa fè, uityèm konsèy yo bay la, li ase enteresan pou gason yo, pou mesye yo konnen, nan relasyon, ni nevyèm nan tou, pou montre w kòman ke gen de teknik tou, gen de kote pou leche, epi gen jan pou gen tan tou ki enteresan, ki pèmèt ke, e tout sesi se jisteman pou pigmante, pou pèmèt ke, Wi. Ou konprann? Bon, sa n ap fè la menm, lè ale nan men nou la, nou di konsa, de bagay sa yo, silvouplè, kenbe yo pou nou. Sa fè 4 nou bay la, 4 siy ki montre ke relasyon an kapab an bòn sante. Nou di, jodi a nou di pran yon ti tan pou nou planifye plan sèks nou. Konprann? Planifye yon bagay antre nou. E dezyèm bagay nou di jodi a, se fè kòmsi bliye tèt ou, bay tèt ou a 100%, ou konprann, nan plezi a, fè, pèmèt ke lòt la jwenn plezi. E lè, se kòmsi chak moun bliye tèt yo, chak moun ap fè efò pou bay lòt la, epi m ba w garanti, sa se youn nan bagay, evite frekans la pa, antann nou sou frekans nou, pou chak fwa nou fè sèks la pou ke li gen feeling vrèman, pou ke nou pran plezi, epi pou nou pa nan sitiyasyon tankou m ta di w, se pa pitye w ap fè yon bagay pou moun nan, ou vin ou fè bagay la, moun nan pran plezi pa l, li vire l ale, ou menm ou pa jwenn anyen, sa vin fè ke ou pa janm, seksyalite a pa vle di anyen pou ou. Evite sa pou nou silvouplè. E malerezman frè Benito, sè Kèlin, nou pa fini avèk siy yo, kèlke siy ki montre ke sante seksyèl la oke vrèman. M panse ke pou nan mwa pwochen an, nou prale fin manyen ni. E lè nou fin manyen l frè Benito pou nou ta fè tès la pou moun yo ta rele, pou yo ta di nou kòman yo wè sante seksyèl la ye. Enben, n ap mande moun yo tou, aprann jwe ansanm, paske anpil fwa nou nan kay la, nou pa gen tan pou youn fè yon ti jwe ak lòt. Se tankou nou se de moun, youn ap pase la, lòt ap pase, gen figi mare. Nou pa ka gen sa, paske li pa atire seksyèlman, li pa atire nou seksyèlman, e menm lè nou ta anvi fè yon bagay, l ap mande si tout bon vre m ka fè l, paske jan m wè figi l mare a, l ap di l pa bal fanm a grap. Non, non, fò nou jwe, fò nou rilaks. Wi, fò n ri, fò n ri, fò n bay blag. Alò, bon, mwen, m ap fini pou m di ke Bondye pa san rezon l bay fanm nan kò sa l ba li an. Bèl fòm sen, bèl fòm vajen, bèl fòm tout bagay. Èske w konprann? Si Bondye ba nou l, bay fi an kò sa pou byennèt li e pou byennèt mesye yo. On gason, daprè mwen, ki maltrete kò on fi, ou fè Bondye mal. Èske w konprann? Sè Kèlin, Sè Kèlin. Wi. Pèmèt mwen fè yon ti kanpe, wi. Dominique Lafalaise di nou konsa, BTA se yon stimulan li ye wi. Wi. Wi, nou dakò. Kontinye. Donk, m panse ke yon gason ki fè kò yon fi mal, ki maltrete kò yon fi, ou fè Bondye mal ki ba nou kò sa a pou nou jwi, e w fè tèt ou mal paske w pa ka pran plezi pa w nan kò sa a. Ou konprann? Donk, m panse fò n reflechi sou sa e bay kò fi a enpòtans ke l genyen an. E medam, bay kò nou enpòtans ke Bondye ba nou, jan l fè l la, jan l ye a. Nou konnen jan li ye. Mesye ki aprann eksplore kò fanm, yo konprann sa m ap di an la. E yo menm yo vini nan kò fi a avèk anpil respè, avèk anpil tandrès. Èske w konprann? Pou yo kapab jwi bote sa. Paske tout pati nan kò fi a, menm lè l gon domaj, menm lè l manke yon bra, menm lè l gon andikap, li gen yon bote, li gen bote l ladan. Bon, mwen fini.